Leta. Si se tè Leta, Even pa ka vann tè Leta. Leta a fèmen, Leta pa vann. Kote Even jwenn tè? Se tè Leta li ye. Popilasyon an kanpe, konprann, e sa fè ke n ap fè yon apèl avèk mèt Caleb Jean Baptiste, avèk mèt Newton, ki pou ede nou paske nou konnen ke yo travay an favè pèp, nou fè apèl avèk yo paske nou santi nou bouke, nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, paske timoun k ap vini dèyè yo, kote yo pral jwenn tè, gon divizyon nan komin nan antre kiltivatè yo e gadè yo, paske yo pa jwenn espas pou yo gade bèt yo ankò. Lò moun fè jaden, bèt anpeche w pou jaden w pouse. E sa fè ke nou fè apèl a delege a pou l vin chita avèk nou, pou nou kapab mete pwen an sou i a. Mèsi. Jodi a, n ap fè yon mouvman pou pèp la, kote ke pèp la di non sou byen Leta a, se byen Leta li ye, se vre, e pa vre. Paske y ap pran l, y ap piye l, y ap vole l, nou pa dakò. Nou menm veye, nou leve kanpe, jounen jodi a, pou nou fè sitiyasyon pou di non, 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 sa ki pran petèt nou. Paske eritaj pa nou an se pou nou li ye. Pa vann li, nou pa vann li, nou pa ka vann li. Y ap pran l, y ap piye l. Alò, kisa revandikasyon nou an ye? Bon, revandikasyon an, se pou di non, pou sa se pou nou li ye. Nou pa vann li ak piyajè, nou pa kite pou peyi an vann li, se pou nou li ye. Pa gaspiye, pa vann li, pa vann prezans nou. Ale piti pa di. Alò, men kòman sitiyasyon li ye la pou moun Ferye ki ap manifeste e bloke lari Bandara, tout moun nan lari pou manifeste, mande. Medam, mesye, zanmi entènot, jan n ap gade la, se konsa sitiyasyon li konplike nan Ferye, wout nasyonal nimewo 6 la. Donk nou kapab gade kòman sitiyasyon an li menm li prezante nan videyo sila a, e avan nou pran sou mòn Kas la, nou konnen la gen yon komisarya. Jodi a la nou pran lari, se paske pèp la ap rele anmwe. Yo konnen Mèt Evens responsab plan konpansasyon sosyal e yo konnen yon kote li te kòmanse, yon kote pou li rive. Lè n gade deriv k ap fèt nan komin nan tèlman anpil, pèp la ap rele anmwe, yo di yo pa kapab sipòte ankò, yo bezwen tande vwa l, yo bezwen prezans li an pèsòn nan komin Feye pou li kapab vin reponn nou, pou li di nou e kote li kòmanse ak kote li rive. Se pou rezon sa jodi a ou wè tout foul la, tout pèp Feye a leve an foul pou yo pran lari a, pou yo kapab kòmanse pale. Jodi a se kòmansman an, tout rès yo dèyè. E nou ankò, pèp la ap mande meri a ki pa vle pran reskonsablite y, piske majistra k nan komin nan, ki se chèf komin nan, li pa vle pran reskonsablite y, pèp la di pou yo menm yo pa gen majistra ankò. E pa sa nou di? Pa gen majistra. Pa gen majistra. Se sa pèp la ap rele, y ap rele yo di yo pa gen majistra ankò, kounye a yo bezwen pou delege depatmantal, pou tout komisè, tout chèf yo kapab vini pou nou fè yon chita pale, e sa n kòmanse la, sa se tòkèt la, e chay la dèyè, paske fòk otorite yo pran responsablite. Nou mande prezans Mèt Evens Fils nan Ferye pou ki rezon? Pou li kapab vin pale ansanm avèk nou, paske majistra pa kapab, lè n poze majistra kesyon, li pa kab reponn nou, nou pa konn kote Mèt Evens kòmanse, ni kote li rive. Men Evens pa gen tè nan zòn nan tou. Lè fini ankò, wout, nou gen yon wout ki fèt pou nou. Wout la, wout la, e pou Mèt Evens ta ba moun yo tè, m panse menm si li ba moun yo tè, yo pa kapab ap koupe wout pou moun yo pa kapab pase. E se inik wout nou genyen, si dlo lapli fin tonbe nan komin nan, se sèl isit la tout moun ap ka pase pou ale ni Wanament, ni Fòlibète. Se poutèt sa nou menm nou prezan pou nou kapab mande Leta pran responsablite li. Pwochen etap nou an ki sa li ye? E pwochen etap la, si Leta pa vin reponn nou kesyon, pwochen etap la, n ap prale, n ap prale pi fò paske nou konnen si Leta se papa a, lè pitit la rele, fò Leta reponn. Nou pale de twonson wout ki soti Mòn Kas ki ale Ferye a ki nan men yon patikilye. Èske nou idantifye moun sa? Si wi, nan men kiyès achte li? Bon, moun nan di nou li gen papye legal, se Mèt Evens ki bay papye. Papye ilegal nan men l, men nou menm nou di nou pa te vin goumen ak li pou tè li genyen non, men nou vin di li konsa pou paske genyen wout la yo koupe an de, pa gen kote pou moun pase, se pou sa ke nou vin la jodi a. Kote Evens jwenn tè, tè leta, tè leta, si se tè leta, Evens pa ka vann tè leta, leta a fèmen, leta pa vann, kote Evens jwenn tè? Se tè leta li ye, popilasyon an kanpe, konprann, e sa fè ke n ap fè yon apèl avèk mèt Caleb Jean Baptiste, avèk mèt Newton, ki pou ede nou paske nou konnen ke yo travay an favè pèp, nou fè apèl avèk yo, paske nou santi nou bouke, nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, paske timoun k ap vini dèyè yo, kote yo pral jwenn tè, gon divizyon nan komin nan antre kiltivatè yo e gadè yo, paske yo pa jwenn espas pou yo gade bèt yo ankò. Lè yon moun fè jaden, bèt anpeche w pou jaden yo pouse. E sa fè ke nou fè apèl a delege a, pou l vin chita avèk nou, pou nou kapab mete pwen an sou i a. Mèsi. Gade jiska wout nasyonal nimewo 6 la, kisa ki pouse nou pran lari a jodi a? E n ap salye tout moun ki pral gade mesaj nou jodi a. Donk, moun yo, kòlè yo pouse yo jiska wout nasyonal nimewo 6 la. Rezon, paske nou genyen otorite lakay nou yo nan depateman an ki mete tèt yo ansanm, ki fè de bagay ke popilasyon an pa konprann e yo pa ka eksplike. Pa egzanp, sou espas pou ale nan komin Ferye, Leta te bezwen fè yon bagay yo rele plan de konpansasyon sosyal pou moun zòn franch nan komin Wanament e nan Pitoben. Donk, gen 174 fanmi nan Wanament ke Leta te bezwen konpanse yo. Nan pwojè ke yo te ekri, ki te patwone pa Mèt Evens Fils, li te resanse 174 fanmi nan 520 ekta de tè ke Leta ayisyen te apante sou espas la. Donk, apre 520 ekta de tè e Leta ayisyen te apante konsènan pwojè a, men tout 520 ekta a pa t ap alwe oubyen pa t ap ale a la disponibilite plan de konpansasyon sosyal la. Donk, se 174 ekta de tè pou moun Pitoben yo, swa yon ekta pa fanmi. 38 ekta de tè pou fè jaden pou moun yo, epi 20 ekta de tè pou frè donorè Mèt Evens Fils. Lè nou retire 3 kantite sa yo nan 520 ekta de tè ke Leta ayisyen te apante a, ebyen rete 288 kawo de tè pou lakomin de Ferye. Alò, lè nou ta va konstate ke menm moun ki anndan kabinè Mèt Evens Fils yo, se yo menm menm ki vin anvayi tout rès 288 kawo de tè anndan komin nan. Prèske tout moun yo te twouve anndan espas sa a, yo lapide yo, yo maltrete yo, yo mete yo nan prizon, yo fè yo tout kalite abi, yo ekspwopriye yo menm jan yo te ekspwopriye 174 lòt bò yo, yo vin ekspwopriye prèske tout popilasyon komin Ferye a pou fè apantaj sa. Dezyèmman, nou genyen nan plan konpansasyon sosyal la ke nou wè ke se sou abitasyon DP ki twouve sou lakomin de Wanament, se sou DP ke plan an te genyen pou loje. Yo mete komin Ferye tou, sela vle di yo te ka pran yon bagay sou komin Ferye. Men, tout plan an twouve l e plan enplante anndan komin Ferye. Nan rezon sa, gen anpil bagay ki fèt. Nou sispèk ke majistra komin nan lage popilasyon an de bwa balanse. E sa ki fè jounen jodi a tout moun yo ap mande depa volontè majistra a san kondisyon avan demen ka pi tris nan kondisyon sa a. Donk, n ap mande Leta ayisyen, ministè de lenteryè, delege depatmantal la prese prese voye yon delegasyon nan komin Ferye pou vin chita ak popilasyon an pou planifye kesyon mèri a. Madi a, popilasyon an te arive bloke mèri a, mete kle ladan li, mete majistra a deyò, remèt lajistis kle mèri a. Donk mèri a pa gen majistra, donk se so mèri a ki rete nan men majistra a, m kwè ke popilasyon an pral pase pou chache kle a nan men majistra a. Donk, ok, mèsi anpil.